M ap di bonjou avèk tout moun ki pral gen chans gade videyo sa. Nou konnen nan dènye jou pase yo, gen yon nouvèl k ap fè aktyalite kote gen yon jèn atis ayisyen sou non Mechans-T ki te arive disparèt san pèsonn moun pa janm wè l. Epi kote nou twouve yon videyo kote Guy Wewe avèk Tony Mix, moun ki plis ekoute nan moman an, e ta fè nou konprann gen espwa toujou. So, m pral mete videyo a pou nou wè l. Tout rès videyo a n ap jwenn li sou YouTube. Klike sou Instagram nan TikTok mwen pou nou ouvri pou nou jwenn e videyo a. Sanble Mechans-T pa mouri tande. Paske l Mechans-T fò pale. Fò pale. Li lage yon nòt wi. Li lage yon nòt? Yeah. Ok, trè byen, trè byen. Yeah. Nòt la, menm lè gen nòt, fò Mechans-T vin pale li menm pèsonèlman. Paske mwen menm pral di nou byen. M pa konfime non. M pa konfime. Men sa m sispèk Mechans-T pran m te pran ladann. Bannann mwen. Mwen sou ba mwen. Bonne journée à vous tous. Mechans-T fò pale. Fò pale. Li lage yon nòt wi. Li lage yon nòt? Yeah. Ok, trè byen, trè byen. Yeah. Nòt la, menm lè gen nòt, fò Mechans-T vin pale li menm pèsonèlman. Paske mwen menm pral di nou byen. M pa konfime non. M pa konfime. Men sa m sispèk Mechans-T pran m te pran ladann. Ou menm ki konstipe toutan, ou ka toujou manje yon fig bannann mi le maten ou le swa. Ou wè sa, yo rele l doliv, li gen plis enèji pase fig bannann mi an, pase yon grenn kawòt. Gade videyo a, tande. Gade videyo a pou jiskaske l fini. Mwen pran ti kafe mwen. M bezwen ti enèji. Pa bliye m di nou ale nan YouTube pou nou jwenn tout rès videyo m yo. M gen yon mizik ki pral soti. Avan lontan, le 10. Epi m vann remèd natirèl. Nimewo telefòn mwen, 239 410 99 39. W ap jwenn mwen nan Facebook, Instagram, YouTube, TikTok. Tout paj mwen yo gen menm non an. Si Bondye te ka fè l pa mouri, li t ap pi bon toujou. Li pa konn fè moun anyen k pa bon non. On sèl erè l te fè. Yo di pandan l t ap jwe on pwogram, on lè, li te pran on miko. Li te mete l nan pati entim on tifi. Hum! Mwen menm m pa ta, m padone w wi. Men, pèp ayisyen an pa pral padone w konsa.